Boulos ak Dimitri Vorbe zanmi avèk Luis Abinader, men li genlè pa janm eksplike Luis Abinader kisa k ayisyen an. Ayisyen an, se pa sa nou wè nan Pòtoprens, ke Dimitri Vorbe lè l ap vòlò lajan peyi an pa bout sak, lè l bezwen kraze peyi an, l ap itilize yo, l ap ba yo 1000 goud, 15 000 goud, 10 000 goud pou yo boule Pòtoprens lan. Abinader genlè konn pèp ayisyen an, se ti sa k konn sou Chandmas yo k ap rele tèt yo militan an, ke Boulos konn jwenn pou l itilize an, ke Dimitri Vorbe konn jwenn pou l itilize a. Abinader genlè panse ke pèp Pòtoprens lan, tande byen, pèp ayisyen an, se sa yo. Kòmsi se sa yo ki konn ap pran lari, rele anmwey, fòk prezidan lage pye l, pa egzanp sa yo. Ou genlè panse pèp ayisyen se sa a? Tande byen, ban m pale avèk Abinader. Talè, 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 e moun Pòtoprens nou ye, m ap fè nou konfyans. Luis Abinader genlè panse ke se moun Pòtoprens ki pa ka fè rezistans lan, se moun Pòtoprens ke Dimitri Vorbe ka itilize a 1000 goud, 2000 goud, 15 000 goud pou l boule peyi, pou l kraze peyi a. M ap di Luis Abinader, Ayiti se 10 depatman. Ayiti se 170 komin e plis. Ayiti se 570, 500, 500 konbyen seksyon kominal? M pa vle fè erè. Ayiti se 27 750 kilomèt kare. Paske ou wè, ou just rantre sou espas ki limitwòf ansanm avèk nou, ou klotire kantite w vle, ou rantre nan tout perimèt ke w vle, san ke pa gen pyès kontwòl apantaj ou dimwens delimitasyon ki fèt, ou nan ke klotire kantite w kapab, epi pa gen pèsonn ki di w anyen, ou panse sa. Se konsa l ka rete? M ap di Luis Abinader, m pral fè w konn sa k ayisyen an, e si gen de dominiken k ap tande pou ou, ki pale kreyòl, m si ke gen anpil ayisyen k ap travay avè w, ki se de oligak tou. Men gen ayisyen ki pote koulè nwa men anndan yo se dominiken, m konnen yo pral tradui pou ou. Enben non pa m se Bertho, m pral di w kisa k Ayiti a. Pèp ayisyen, Luis Abinader lanse yon iltimatòm. Misye di, apati de jedi si Dye ve k ap vin la a, depi Ayisyen ki twouve yo nan plèn Maribawou, moun nan depatman Nòdès la, ki deside kole zepòl yo ansanm, an absans de Leta, k ap konstwi kanal sa sou rivyè Masak la, misye di depi nou pa kanpe travo a, misye di konsa ke l ap koupe, l ap fèmen fwontyè la nèt, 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 rasòl, m te ba nou enfòmasyon an, m te di nou m te genyen l deja, l ap fèmen tout fwontyè yo dabò, l ap fèmen kesyon bagay biznis pa vwa tèrès, l ap fèmen kesyon bagay biznis pa vwa maritim, l ap pran desizyon pou l fèmen kesyon bagay biznis pa vwa ayeryèn. Sa vle di kisa? Yon avyon p ap kapab soti ann Ayiti pou al depoze w an Repiblik Dominikèn. Abinader panse ke si nou se yon ekip ti grangou, menm jan Boulos di l konsa ke nou p ap ka kenbe, se Boulos k ap fè misye fè nou sa. Boulos se yon Libanè. Se Dimitri Vorbe k ap fè misye fè nou sa. Se de seri Libanè, se menm moun yo. Oligak kowonpi yo ki debake an Dominikani, ki vòlò kòb peyi a, ki touye prezidan nou, e ki dominiken nan touye prezidan an, ki di Abinader konsa ke pèp ayisyen se yon pèp ki grangou, depi w kwense yo nan nivo sa, enben yo p ap ka kenbe, y ap kanpe travo a, e yo pral mande w ouvri fwontyè a. M ap di Abinader, ou wè moun andeyò poko kou moun andeyò. Ti chyen yo rele Boulos la, bann ti vòlè sa yo, bann ti kokorat sa yo ki te sot nan peyi yo do touni pye atè a, bann ti ravèt santi sa yo, ban m di nou byen, Ayiti, se pa ravèt kon konn ap itilize nan Pòtoprens lan non, se pa ti vòlè tankou André Michel. Ayisyen se pa André Michel, se pa Daniel Cassy, se pa Marjorie Michel, se pa Don Kato, se pa Schiller Ludor, se pa Valère Beauplan, se pa bann chyen sa yo. Ayisyen, se moun ki gen karaktè tankou Jovenel Moïse, ke nou wè nou pa ka manipile, nou pa ka drese, nou rive nan yon nivo, nou depanse dèyè dè milyon dola ameriken pou n fout touye li anndan chanm lakay li. E nou di w klèman, sa p ap ka rete konsa. E m ap di w, ou wè batay. sa a ke nou vle deklanche anfas pèp la, nan Rivyè Masak la, se dènye gout dlo ki pou ranvèse vaz la. Dèyè Luis Abinader, se dè oligak dominiken ki dèyè l. Se lè Boulos, lè Bidjo, ok, lè Vòb, lè Bosan yo, bann vòlò sa yo k dèyè l. M ap di Luis Abinader, an Dominikani, mwen m pa gen pwoblèm avè w Dominikani. Ou envesti nan edikasyon lakay ou, ou fòme Dominiken, ou pa mete zam nan men Dominiken. Men si ou oze ou ledwa, ou tante, ou pran chans, tande, padon, ou pran chans pou tande, bann ti vòlò sa yo. Ayayay, mesye. Kite m bwè ti dlo. Paske m ap pale jodi a. Si w pran chans pou w ap tande lè Vòb, lè Boulos, bann vòlò sa yo ki bwote kòb peyi a, lè Bidjo, k al achte pil, padon, pil bilding an Dominikani, nan zòn Pyansini, ok, Jean Henry Céant, Jocelerme Privert, Jean Max Bellerive, bann vòlò sa yo, bann krazèd peyi sa yo, m ap di w byen, si w panse se mesye sa yo ki kapab manipile pèp ayisyen an, pran yo, di yo, fòk se yo menm ki pou fon delegasyon pou yo rantre sou fwontyè la, oudimwens vini nan Rivyè Masak la, pou nou montre w engredyan ke nou genyen pou oligak la, li prezan, li nan men nou, e n ap tou itilize l. Kisa ke l ye? Yon galon gazolin nan men chak moun. Yon bwat alimèt nan men chak moun. Yon manchèt nan men chak moun, yon grenn kawoutchou nan men chak moun, epi yon rach kòm bakòp. Sa fè 5 materyèl solid ki pou rezoud solisyon oligak nwa e oligak libanè yo. M ap di w Luis Abinader, Ayiti se pou Ayisyen. E jodi a m ap tou pwofite di frè m avèk sè m k ap viv an Repiblik Dominikèn, k ap travay nan chan, k ap travay nan konstriksyon, ke grangou pete fyèl nou, ke nou tounen lakay nou. Olye ke nou rete n ap pran imilyasyon sa a, depi w konnen se nan konstriksyon, se nan chan w ap travay pou Dominikani, w ap koupe kann, w ap fè jaden pou yo, tounen bak lakay ou. An nou fout vin dechouke Ariel nan tèt peyi a, pou n fout oligak kowonpi yo deyò, epi n ap jwenn posibilite pou ke n manje nan peyi nou, n ap debouche Maryon, n ap kanalize dlo an, epi sa w tande a tou, Maryon pral awoze, oudimwens wouze, plis pase 100 000 ekta de tè, ba, wo plèn Maribawo, ba plèn Maribawo menm, Rivyè Masak, pral awoze plis pase 4 000 ekta de tè. Lè sa a, n ap gen plis pase san konbyen mil ekta de tè k ap plante, tout peyi ap fonksyone. Lè sa a, mwen menm, m ap kapab vini manje ti bannann mwen, ti patat mwen, m p ap bezwen rete la a an Repiblik Dominikèn ankò. M ap di Dimitri Vorbe, kòm ou te di Ayiti se peyi w, ou te bezwen prezidan Jovenel Moïse pou te ekstèmine pèp la pou ou, li pa t fè l, nou fout li 12 bal. Reginald Boulos, kòm ou te di Ayiti se peyi w, ou te bezwen prezidan Jovenel Moïse ekstèmine pèp la pou ou, li pa fè l, nou fout li 12 bal. Epi m ap di nou mesye, granmoun nan peyi m toujou di sa, jou fèy la tonbe nan dlo, se pa janm jou sa l pouri. E m ap di nou klèman, bat chyen an e tann mèt li. Bat chyen an e tann mèt li. Pou Ayiti m nan, pou ti peyi m nan, pou moun Nòdès yo, pou moun nan Nò yo, pèp mwen an sou rivyè Masak la k ape soufri. Pa gen sakrifis ki two gran pou diyite nou, pou entegrite nou, pou respè nou antanke Ayisyen, pou pèp sa a k ape soufri, pa gen sakrifis ki two gran. Luis Abinader nan sa w rantre w poko konnen l. Ou jis rete dèyè biwo w, pwoblèm politiko Dominikani, ou pa menm konn si w ap prezidan menm nan eleksyon k ap fèt nan fen ane 2024 k ap vin la a. Ou rete w ap vin foure bèk ou nan dosye peyi Dayiti. Ou kite Boulos, lè Vòb, lè Bidjo, lè Akra, lè Meuz k ap vin pouse w aleksè. Ou kite bann oligak sa yo nan peyi Dayiti k ap vin pouse w aleksè. Enben ou gen pou kase dan w. Salòp sal. Pèp ayisyen pran angajman nou, pran responsablite nou paske responsablite pa n nan, nou pran n nou menm, batay peyi n nan fòk nou fè l. Se yon angajman ke nou pran, se yon responsablite ke nou pran, n ap kontinye fè l. Toudabò, m ap pwofite pou m leve chapo m byen ba devan pèp mwen an ki nan plèn Maribawou. Mezanmi, m salye nou e mwen kontan jodi a ankò yon fwa pou ke m ansanm avè nou sou platfòm pa nou an, ki se platfòm YouTube Info Bertho a. Deja m ap di ou menm ki sou Rivyè Masak la, tout jèn gason ki nan medya an liy, m ap di nou fè tout efò ke n kapab, jisteman, pou ke travay la kontinye. E m ap di nou jodi a, li pwobab pou l fèt aprè midi an, si, tande byen, si yo pa gentan nan wout deja. Gen yon delegasyon k ap soti nan Pòtoprens, tande byen wi, gen yon delegasyon gouvènmantal k ap soti nan Pòtoprens pou rantre nan plèn Maribawo. Y ap vin avèk gwo zam, y ap vin avèk anpil polisye, y ap vin avèk anpil militè. Militè ki pa la ki pou ede nou, men ki la ki pou soutni, enben, kriminèl sa yo k ap toupizi n nan peyi a. Enben, jodi a m vin di nou, an nou met tèt nou ansanm, avèk koulin nou, rach nou, an nou tann delegasyon ke Ariel avèk oligak yo ap voye pou vin bloke chantye a ki nan plèn Maribawo, Rivyè Masak la, ke n ap pwofite pou nou fini, enben, priz sa ke n ap pran sou rivyè lan. Se yon krim kont limanite, se yon derespektan. La Repiblik Dominikèn deja pran 11 priz sou rivyè a. Plèn pa yo a, tèlman gen dlo, li tou vèt. Bò pa nou an, tèlman pa gen dlo, li sèch. Li fini nèt tè a, w ap gade zo, vye tè a fini nèt. Men tè dominiken an, li vèt vèt ou konnen an. Pou la premyè fwa, depi an 1829, nou siyen yon trete. Jiska mentnan nou poko janm pran priz sou dlo a. Se an 2023, nou deside pou nou pran priz sou li. Ebyen sa leve tout plim sou do iltra nasyonalis dominiken yo, sa nou rele rasis dominiken yo, ki nan do Abinader yo, ki gen konplisite avèk dè zoligak nan peyi Dayiti, ebyen jisteman, ki panse ke yo kapab kontinye pase n anba pye aprè yo fin touye prezidan peyi nou an ki te deside pou l te fè baraj sou rivyè sa a, ke nèg yo touye l. E m ap di Abinader, ou tou ban m okazyon pou ke m kesyone w, pou ke m kesyone w sou prezantasyon, ou di mwens, Kolonbyen sa yo ki te lakay ou, ki te fè eskal lakay ou an Dominikani, ki te fè foto tout devan Palè Nasyonal Dominiken, aprè ki te rantre an Ayiti. Ou ban m posibilite pou m kesyone ou menm pèsonèlman, Luis Abinader. Kolonbyen k al touye Jovenel Moïse yo, kisa yo t ap fè lakay ou? Kiyès ki te mete yo lakay ou? Kiyès ki te mete yo nan otèl y ap dòmi? Kiyès ki t ap sikile nan tout vil ansanm avè yo? Yo te sou plaj, yo fè foto devan Palè Nasyonal Dominiken. Luis Abinader, prezidan de la Repiblik Dominikèn, ou ka reponn kesyon sa yo? Fèt atansyon sèlman. Boulos ap pouse w aleksè, fò Boulos di w kisa k pèp ayisyen an. Ayisyen, se Ayisyen ki nan plèn Masak, nan rivyè Mari, alò, plèn Maribawo, ki sou rivyè Masak la, ki nan depatman Nòdès la, ki nan tout seksyon kominal lan, nan tout 10 depatman peyi a, Ayisyen, se Ayisyen k ap viv nan tout dyaspora ayisyèn nan. Nou gen konviksyon. E jodi a n di, n ap mete tèt nou ansanm pou ke rivyè lan li konstwi nòmalman. E nou pral lanse yon kolèk de fon Busta John TV, zanmi m, Jimmy moun afè bon TV, frè m, Fouco Pak Seksyon 9 zantray mwen, Tcheko pèp la pale Ayiti, enben tout lòt zanmi yo ki nan medya an liy, Pastè Kayo nan Kanada, Mara, Etazini, tout lòt zanmi ki nan dyaspora, nou pral jwenn posibilite efektivman k ap gon platfòm ki disponib pou ke tout Ayisyen atravè lemond voye kontribisyon pa yo pou nou jwenn lajan. Si l se 100 mil, si l se 200 mil ki ka fini kanal lan, ebyen n ap kolekte lajan atravè tout mond lan ki gen Ayisyen. N ap, si, nou pa konn, tande byen. Bon, wè la, ban m tou pwofite pou yon bagay. M ap pwofite salye pastè Gregory Toussaint. Pastè Gregory, ou te lanse yon mach pou Ayiti, yon mach pou libète, yon mach pou delivrans. M pwofite salye w avèk tout fidèl k anndan legliz ou, Pastè Gregory Toussaint. Ou gen anpil fidèl ki se fanmi, zanmi platfòm YouTube Info Bertho. Pastè Gregory Toussaint, mwen pwofite jodi an, pandan ke m pral bay pèp la mesaj sa, pou m di w Pastè Gregory, lè w te lanse mach la, ou te jwenn anpil lajan. Ou te jwenn anpil lajan. Ou te ranmase plis pase, alò plizyè milyon dola. Plizyè milyon dola. N ap mande w Pastè Gregory, ba nou kout men. Avèk fidèl yo. Ba nou kout men, li te mèt on 50 000. Sa se non sèl jèn sèlman, ou nèke leve bra w, tout moun nèke voye l pou ou. E sa genyen l. Pèp la bay li, gen anpil fidèl ou ki ekri m sou sa. Yo di m men Fon Bèto, mande pastè Grégory Toussaint yon kout men. Pastè Grégory, mwen salye w e m konnen ke fidèl yo ap ede w jwenn mesaj lan. Mwen di w, ke Bondye kontinye beni w, enben ede nou kontinye, ede nou bay kout men sa a pou ke efektivman nou kapab kontinye travo sa a. M ap di tout Ayisyen, pran ti pati sa a, ti John mwen yo, ti John yo koupe l, voye l bay pastè Grégory Toussaint pou mwen. Koupe l, voye l bay pastè Grégory Toussaint pou mwen. Koupe ti pati sa pou nou tanpri souple. Fè l rive jwenn pastè Grégory Toussaint. Se yon bèl mesaj, kontribisyon pa l ap itil nou, l ap ede nou, e l ap yon bon, tande, l ap yon gwo pa vè la bòn direksyon. An atandan ke tout dyaspora ayisyèn nan tann, alò jwenn modòd bò kote pa nou, pou yo konn kòman yo kapab bay sipò yo. Tout moun k ap rele pou yo konn kòman yo kapab bay sipò yo a, n ap tann. N ap fin planifye antre nou, n ap fin konsète antre nou, ebyen nou pral di nou efektivman kòman n ap fè l jisteman. Minis Nader ap prezan, tout moun nèt ap mete men, paske minis Nader te gen ekspètiz, se li k t ap travay sou kanal la avèk prezidan Jovenel Moïse. Minis Nader ap prezan nan tout aktivite, ke l te ekonomik, ke l te prezan sur les lieux pou l efektivman bay ekspètiz li nan kad travay k ap fèt lan. Minis Nader ap patisipe nan tout bagay nèt. M ap di nou, rete konekte avèk platfòm nan, nou pral gen anpil enfòmasyon. Li trè enpòtan pou nou. E lòt dosye ki nan aktyalite a, dosye senatè Guy Philippe. M pa t chwazi pale de sa, men jodi an m deside pou m fon ti rale sou li. M ap mande nou fon ti tan nan emisyon an, avèk anpil enterè, nou pral jwenn anpil enfòmasyon. Rete la nou pral konnen kichòy. Dosye asasina prezidan Jovenel Moïse, youn toujou. N ap pati pou lòt grenn kavalye pòlka n ap tann kilè pou Letènèl ba nou jistis nou avèk bann pastè vòlò a bib yo, bann kidnapè a bib yo, bann kriminèl a bib yo, bann gang a bib sa yo, bann vòlò sa yo ki panse ke tout moun pa t ap gen kontwòl yo nan peyi sa a. 2 pastè vòlò, 2 pastè gang, ebyen jodi an, Jovenel ban m youn toujou. Le karma existe. Pèp ayisyen, pran angajman nou. Fon Kontak Seksyon 9, n ap tounen pandan kèlke segond. Men m garanti w Fouco, yon jou w ap pran yo grenn pa grenn jan m wè a. Ke l te nèg fake pastè ki fè nenpòt 25 an, 30 an ap priye, ap bay pèp manti, ranse, yo fini karyè avèk asasina yon prezidan, enben m p ap ba nou manti, Lesentespri ap ba n posiblite pou n dekouvri yo grenn pa grenn Fouco. Mèsi anpil jisteman Fouco pou mizik ke w toujou fè efektivman pou nou e pou n kapab toujou fè pèp la non sèlman wè w ap travay, w ap pale, w ap fè dè analiz, w ap bay enfòmasyon de sa ki gen pou wè avèk asasina prezidan peyi a ki se prezidan Jovenel Moïse, men ou atravè mizik ou tou, ou pale, ou fè mesaj yo pase. E n ap kontinye. Jisteman peyi a, m ap di nou ke prezidan dominiken an, ki se Luis Abinader, misye fè yon derespektan. E derespektan misye fè a, se apati de la a ke mwen menm pèsonèlman, m wè pèp mwen an ban m espwa. Nou salye laprès. Mezanmi, pale, ekri. An nou viv sa ansanm avè m. Mwen voye yon gwo kout chapo pou mesye Bsap yo. Mesye Bsap yo ki twouve yo nan plèn Maribawou, ki twouve yo bò rivyè Masak la. M salye yo pou kouraj yo. Tizo Lespesimenn, bòdè anpil respè. Lespesimenn, anpil respè pou ou e n ap frape. Bon bagay, bèl travay. E ou lòt bò a ou prezan. Enben monchè nou jwenn imaj, serye. Tizo, nèg Okap, bon bagay. E an nou gade mesye Bsap yo. Alò via TAC 509 e nou jwenn e videyo sa yo avèk Tizo e Lespesimenn. Dakò? Animatè, bon animatè serye. Si w bezwen tande yon jèn animatè k ap evolye, animatè konpa k ap evolye nan Kap Ayisyen, ou kapab branche Tizo Lespesimenn. Nèg ki gen bèl cho, bèl vokal, bon bagay. Flannè. E kite m di nou ke peyi a gen moun. M vle nou pa dekouraje avèk peyi Dayiti. Ayiti pa Pòtoprens. Ayiti se 10 depatman. Ayiti se 170 komin konsa, plis ke sa menm. 145 komin ou bagay konsa. Ayiti se anpil espas. Ayiti se 27 750 kilomèt kare. Ayiti, se tout kwen sa yo ke w ap gade la a, espas sa ke w ap viv la a. Jodi an, mesye Bsap yo fè m ap viv lame Dayiti. Paske m pa t gentan viv lame. Nan moman te gen lame, lame kraze a, m pa t gentan gen twòp tan. M te ka gen yon 2, 3 oubyen 4 an, m pa konnen mwen menm. Men m pa t gen anpil. M pa t gen anpil. M pa kwè m te gentan gen 5 an. M pa t gentan gen tout sa. Nan moman nèg yo kraze lame a. Petèt m te ka gen yon 2, yon 2, yon 3, bagay konsa. 2, 3, 4, 5, m pa konnen. Ladan li, men li pa rive 7. Ann avanse. W ap gade yon pèsonaj sou ekran an. Misye ap pale. M pral kite misye pale la a. Nou wè. Gen Ayisyen toujou nan peyi a. Malgre tout sitiyasyon difisil, men ou wè yo prè pou kanpe, pou fè respekte nou menm kòm pèp. Mesye Bsap yo, an nou viv deklarasyon misye nan mikwo medya an liy, nan mikwo laprès an liy. Ann tande l. Pale, ekrit e televize. Nou salye pèp ayisyen an jeneral. Nou salye popilasyon an k ap koute nou nan dyaspora a. Nou salye lemonn antye ki nan moman sa a k ap gade Bsap an Ayiti. Nou salye chak medya an liy ki la ansanm avèk nou, ki fè le deplasman pou kapab vin gade travay k ap fèt nan Rivyè Masak la, konsènan yon priz ke popilasyon ayisyèn nan deside pou yo pran, pou yo kapab fè agrikilti lakay yo. Donk, jodi a se yon plezi pou m kapab ansanm avèk nou. Ok. Trè byen. Ou wè son sòlda k ap pale. Ou wè son sòlda k ap pale, ou wè kòmsi m ta di w, mwen menm m pa gen pwoblèm avèk polisye non, men ou wè moun k ap pale a, ou wè l pa gen tanperaman polisye. Ou wè se pou nèg, tanpri, lè polisye ap pale fò w swiv pou w wè. Avèk lè mesye sa ap pale. E w ap gade nan nòdès peyi a, si polisye yo pa gentan kouri fon mea culpa, yo te ka pa ret nan Nòdès.